M ap esplike w, gon pakèt bann moun ki gon diskou demokratik la k ap touche. Lendi 4 novanm, se pral yon joune de dèy nasyonal, yon joune de dèy kote nou pral pote dèy pou tout moun yo asasinen. Men se ou k pèdi pitit ou. Se pitit ou k pa kab al lekòl. Ou peye lekòl la wi, men pitit la pa ka ale. Depi 4 è di maten, pèp la ap sou brenzeng ni. Boujwa ap finanse malere anba nèt ki pa jwenn ankenn lòt kote pou l manje, manifestasyon vin tounen yon pwogram pou li paske se la l fè yon ti kòb. Youri Latortue, ou pa ka di Jenèf an fanmi a li ye, bloke oubyen debloke, pa bliye ou konn banm 20 kès ze, ou konn banm ti 30 mil dola m. Reginald Boulos, ou konn banm ti lajan m, ou konn banm moto. Anwo nèt ap finanse anba nèt. Pou moun a pye pa vle wè moun nan machin. Pou moun a soulye pa vle wè moun pye atè. Se pou peyi a rete divize, paske si nou kite peyi sa kole tèt li ansanm, nou pap ka kenbe l. Radyo Liliane nan se devore l ap devore. Reklam Sogener ap pase pi rèd malgre m pa ka peye. Jean Mona se devore l devore moun pou mwen. Sektè popilè kanpe nan do m. Kato devore moun pou mwen. Konbyen gran nèg ou janm tande k tonbe nan ensekirite? Ouvè bouch ou reponn, kapon, osinon leve w al lakay ou. Konbyen moun ou konn wè ki gran nèg epi w tande ki tonbe nan ensekirite? E se nan moman sa a ou ka monte ekip ou paske w wè kiyès ki konn avè w. Men jounen sa ap move anpil! Jounen sa ap move anpil! Paske se moun klas mwayèn nan ki pa gen dwa fè ankenn efò. Li pa gen dwa antre nan biznis, paske si l vin antre nan biznis, l ap vin yon elit ekonomik, l ap kapab konkiranse avèk moun. Fòk li ret anba, fò l ret kote l ye a, se konsomatè pou l ye, li pa gen dwa janm pwopriyetè. Sèl jan pou m ba w vil la, fò m redui vil la an sann. Donk moun sa yo, yo ret avè m.